Men si toutfwa ke moun nan li menm li pa ta jwenn posibilite pou l jere sitiyasyon sa yo k ap afekte sante mantal li, ebyen li pral mennen l vè sa yo rele pwoblèm mantal. Ok, pwoblèm mantal la ankò, pwoblèm de sante mantal yo, si yo pa jere, ebyen li pral kondwi l vè sa yo rele maladi mantal la. Donk kounya la, èske pa egzanp nou genyen dè estrikti pou ede moun nan jere sante mantal li? Sa vle di jere byennèt li, tout lè fwa ke byennèt la atake, li vin ba l yon movèz sante mantal, èske nou gen yon estrikti konsa? Nou pral gade sa. E answit, èske, pa egzanp, si moun nan vin rive genyen sa yo rele yon maladi mantal swit avèk dè pwoblèm de sante mantal li yo ki pa rezoud, èske gen dè estrikti konsa, keseswa nan peyi a oubyen nan Lagrandans, ki pou pèmèt ke moun sa a li menm li soti nan sitiyasyon ke li ye a? Nou vle atire atansyon nou, kesyon sante mantal la li pa konsène inikman psikològ, psikyat e ot medsen, men sante mantal la li mande an kèlke sòt se tout kominote a, se tout sosyete a ki dwe enplike l nan sa yo rele priz an chaj sante mantal la ki pou pèmèt ke nou evite sa yo rele pwoblèm de sante mantal yo e ki pa rezoud ki pral vin ba nou sa yo rele maladi mantal. Donk, lè nou an kèlke sòt ap pale de kesyon e sitiyasyon de la sante mantal an Ayiti, nou vle sitiyasyon de la sante mantal an Ayiti, se gade avèk ou kòman pwoblèm nan li menm li poze nan peyi pa nou, kòman li ye bò lakay pa nou. Donk, se vre ke gen anpil efò k ap fèt o nivo de la Grandans, sitou avèk dènye tranbleman de tè sa ke, anfèt, depatman an vin konnen. Men, byen avan sa tou, te gen dè zefò ki t ap fèt tou pou te kapab rive pèmèt ke genyen sa yo rele on estrikti ki pou te ka gade ki koze sa a o nivo de la Grandans. Donk, sitiyasyon de la sante mantal la nan peyi a, Kòman li prezante dabò? Ok? Paske sa nou rele dabò an kèlke sòt sante mantal la, se yon ansanm de kondisyon ki egziste, ebyen kondisyon sa yo se de bagay ki gen rapò avèk kò fizik lan, se de bagay ki gen rapò tou avèk kapasite mantal moun nan, sa yo rele eta psikolojik moun nan, e answit bagay ki gen rapò tou avèk milye sosyal, relasyon sosyal moun avèk moun. Donk se ansanm de faktè sa yo, lè nou pale de sante mantal, nou wè yo. Donk yo konn di ke sante mantal la se yon bagay konplè, se yon byennèt ki konplè, men san nou p ap chita sou koze sa a, paske li enpe difisil pou n pale de kòmsi yon byennèt konplè pou yon moun, men chak jou ke moun nan ap viv, l ap fè efò pou l kapab rive genyen byennèt sa a, pandanseta genyen de kondisyon degzistans pou l kapab rive kenbe sa yo rele byennèt sa a. Donk, kounye la, se byennèt sa a lè li menm li atake, ki pral kreye tout pwoblèm ki genyen, ki pral mande sa yo rele dè entèvansyon, ki pral mande yon prizanchaj. E prizanchaj sa a, li mande fòk gen espas, sa vle di materyèl, resous materyèl, li mande fòk gen resous imèn, ni moun ki pou fè entèvansyon yo, epi li mande tou yon seri de akonpayman ki pou pèmèt ke moun sa a li menm li retwouve byennèt sa a ke li menm li ki afekte a. Donk se yon movèz sante mantal ki pral mennen avèk sa yo rele pwoblèm sante mantal yo, e se pwoblèm sante mantal yo, si pa gen anyen k fèt, ki pral mennen avèk maladi mantal. Men kounye a la, lè n rive nan sitiyasyon sa yo, kisa k genyen pou yo adrese pwoblèm sa yo? E youn nan bagay ki genyen ann Ayiti, sè ke pa genyen sa yo rele yon politik de sante mantal. Ann di politik de sante mantal, èske Leta a li menm li gen yon vizyon, li di men ki jan m ap abòde kesyon sante? Donk, a remake la, n ap wè pa gen sante san sante mantal. Men, pandansetan pa gen sante san sante mantal la, pa gen yon politik piblik de sante. Sa vle di, politik piblik de sante a, li vle di ki jan Leta a li menm li antann òganize l pou l kapab rive fè kesyon sante a li menm li fonksyone. Pou n pale de politik piblik de sante mantal, ebyen. Ebyen, donk, etan done ke sante a se yon kesyon transvèsal, donk nou pa ka pale de sante san edikasyon. Nou pa ka pale de sante, pa egzanp, si afè sosyal, ministè afè sosyal e di travay pa enplike ladan l. Nou pa ka pale de sante san, pa egzanp, ministè agrikilti pa enplike ladan l. Pa egzanp, kòman w pral pale de sante pandansetan moun nan li menm li pa gen posiblite, li pa gen kondisyon pou l manje menm yon fwa pa jou? E kòman nou ka pale de sante san ke pa gen posiblite nou menm pou n kreye kondisyon pou ke moun manje nan peyi a? Sa vle di ke kesyon politik piblik de sante a, se yon bagay ki transvèsal, li mande, pa egzanp, enplikasyon de yon ansanm de ministè pou nou kapab rive gen yon politik piblik de sante. Men si nou pa gen yon politik piblik de sante, kòman nou pral pale, pa egzanp, de politik piblik de sante mantal? Paske fòk dabò kesyon sante a li menm, li an kèlke sòt ap fonksyone, l ap mache, e pou ke nou menm pou n kab pale de sa yo rele sante mantal. Paske sante mantal avèk sante fizik la, yo pa separe, donk yo on sèl. Donk se sa k fè ke nan tèm teknik lan, yo di w sante mantal e sante fizik, yo endisosyab. Donk si w pa genyen on politik de sante mantal, li enposib pou genyen sa yo rele on politik, si w pa gen on politik piblik de sante, li enposib tou pou genyen sa yo rele on politik piblik de sante mantal. Donk, kote flèch, flèch de ba, flèch de wo, la? La. Ok. Non sèlman nou pa gen yon politik piblik de sante mantal, men nou pa genyen yon plan tou pou sante mantal. Sa vle di, politik piblik la li bokou pli laj, men plan an li restren. Sa vle di ke kòman n ap abòde, kòman Leta li menm l ap abòde kesyon sante mantal la? Kisa an kèlke sòt ki priyorite pou li nan kesyon plan sa a. Donk sa vle di ke si nou pa genyen politik piblik de sante mantal la, men omwen pou pi piti a n te kapab gen yon plan, plan an gen yon estrateji ki di ke an kèlke sòt men kòman n ap fè sa nan chak depatman, ebyen men ki ansanm daktivite ke nou pral eseye fè pou kapab rive pèmèt ke nou genyen sa yo rele yon prizanchay an sante mantal. Non sèlman nou pa genyen plan, men nou pa genyen tou sa yo rele plan.